Nòmalman, se yon eksperyans ki, bon, m pa pral di ki mal non, paske nan lavi ou toujou sipoze eseye. Men, pa rapò avèk mizè yon seri de moun ki pase pou rive nan faz sa la, epi ki pran echèk sa, li vrèman di, ou wè sa m vle di w la. Paske non sèlman se pa tout moun ki gen menm rekou, gen moun la m konnen ki pran frap sa la ki p ap ka rekipere yo ankò. Pa rapò avèk yo pa gen, yo pa rete resous ankò. Ou konprann? E sesi, genyen ki gen yon nonb de tan ki pa t nan peyi a, e genyen nan peyi kote yo te ye a tou yo pa t gen papye, e ki vin la, ki p ap ka retounen. Ou wè sa m vle di w la? Ki diferan a mwen menm. E bon, se yon... Sitiyasyon pa w la, se ki sitiyasyon l te ye ou menm? Se menm, toujou menm sitiyasyon, se yon seri de moun ki pile teritwa ameriken an d'une manière illégale. Ou konnen depi w pile yon teritwa ilegal, nòmalman ou gentan vyole lwa. E met fwa w vyole lwa, avan yo te konn kite w pase, men nan moman an, pa rapò avèk kantite moun ki fè l nan moman an, yo vin kòmanse a pwosesis depòtasyon. E sesi, moun sa yo, yo kenbe w nan prizon pandan anviwon 8 jou. 8 jou a prèske san benyen. Tout medam yo, yo kenbe yo san benyen anndan prizon an. Sa vle di ni benyen, ni bwose, bagay sa yo moun yo pa fè yo menm. Epi, aprè 8 jou a, yo vin chèche w nan 2 zè di maten, yo fè yon lis moun, epi yo mete w nan bis, yo mennen w èpòt. Epi, egzakteman, se yon aksyon inimen pou mwen menm. E, paske, premyèman, gen anpil moun, gen moun ki gen aksè, ki kite Brezil oubyen Chili, yo pase pa avyon, yo antre Meksik, e de Meksik yo fè trajè a. E konsa tou gen moun, se yo pase sa yo rele forè Panama. Pou pase forè Panama, se yon kalvè, m te ka di se yon kalvè total, e sesi, lè ou resi fin reyisi pase forè sa a kounye a, lè ou rive Meksik, ki se fwontyè, sou fwontyè Gwatemala a Meksik, ki se Tapachula, ki se nan eta Chiapas, pou fè trajè sa ankò, pou rive sou fwontyè nò Etazini an, o, dizon, sid Etazini an, ki egal a nò Meksik la, se yon veritab peripesi ankò, paske imigrasyon, m pa konn si w ap swiv sa, gen yon nivo Ayisyen yo rive nan Tapachula, se karavàn yo oblije fè. E sa k rele karavàn nan, gen moun ki pran a pye, yo rive yon dènye kote imigrasyon kraze l. Sa vle di gen anpil mizè pou moun yo rive nan faz sa. E sesi, lè ou fin rive nan faz sa kounye a, pou w wè se depòtasyon ki vin jwenn ou ankò. Sa vle di se yon bagay, pou mwen menm, pou mwen moral mwen wo. Mwen menm, nan tout sa. Moral la rete o bo fiks malgre sa. Non, gras a Bondye. Paske mwen, tout sa m fè, m toujou fè plan A, plan B. Sa vle di m te gen plan A, se antre, plan B a, se fò m konnen kòman m ap repare l tou si m pa antre, paske m pa gen viza. Men konbyen tan ou fè deyò peyi Dayiti la? E anviwon, m kite Ayiti depi 2014. Depi 2014, sa anviwon 6 an kèlke mwa. O, depi 2014, depi 2014 ou deyò peyi a? Men, bon, kisa w tire kòm leson tou? Monchè, sa m tire kòm leson, sof ke sa aprann mwen plis ke jamè, paske non sèlman si yon jèn ret konsantre sou Ayiti, gen yon seri de bagay ou p ap janm ka fè. Sa vle di mwen menm kite kote m te ye a pou m rantre Lèzetazini, se pa, kòman m te ka di sa, se pa pou afè pa bon, se pa pou paske m pa t ap travay, se paske Lèzetazini pi pre Ayiti nan yon sans, e tout moun konnen tout rèv ayisyen se Kanada, Lèzetazini. Sa di penenpòt ou ta nan nenpòt ti antye a, penenpòt jan sa te ka ye nan men w, otan de fwa ou jwenn opòtinite pou antre Lèzetazini oubyen Kanada, w ap fè l. Ou wè sa m vle di w la, penenpòt sa, jan sa ka koute w. Mwen se sa k fè m te, m eseye fè l. Sa pase mal, men sa pa vle di ke echèk la pa, m pa ka rekòmanse, ou konprann? Sa di avyon sa a se fanmi sèlman l pote. Ki se moun a timoun, moun, se madanm, mari, timoun. Madanm, mari, timoun. M remake w te gon timoun avè w, se kiyès li ye? Se pitit mwen. Pitit gason m. Sa vle di ou fè pakou la avèk pitit ou, e madanm ou l t avè w? Madanm ou la? Madanm mwen la tou, wi. Egzakteman. Non, jiskaprezan m pa pral di reyentegre sosyete ayisyèn nan, paske lè m te kite, se pa, m te kite peyi a, se pa paske m pa t ka entegre l, se paske m pa renmen sistèm nan ki fè m chwazi mete m deyò omwen pou m al chèche yon vi ki plizoumwen. Ou wè sa m vle di w la? Men se pa paske m vle reyentegre l. Pwobableman m ap retounen kote m te ye a, ou wè sa m vle di w la? Men m pa pral di nòmalman m pral reyentegre l. Kidonk, w ap retounen Chili ou Brezil? Egzakteman, Chili m ap retounen, egzakteman. Yeah. Men, kòman w wè Chili kounye a? Chili jiskaprezan m pa konnen. Si gon Ayisyen ki ka pale l mal, mwen m pa ka pale l mal. Paske jiskaprezan tout sa m gen kòm ekonomi se Chili ki ban mwen l. Paske lè m t ap kite Ayiti, se te paran m ki te ban m aksè pou m te kite. E kounye a, malgre tout depans m fè pou m fè sa m fè la, pou m tounen la ankò, si m ap retounen, m pa pral mande. Ou estime a konbyen depans sa yo la a? Monchè, finalman, dèfwa ou prèske pa ka, ou pa ka fè yon estimasyon egzat, paske, premyèman, gen moun, mwen menm, pou m, gen moun ki fè wout la a yon kantite kòb ki minim. Konsa tou, mwen menm, m konnen m ap pati a madanm pitit mwen, m make sure ke m fè wout la plizoumwen, sa vle di pou m fè trajè ki se Chili jiska Panama, m aranje m pou ke m gen omwen 3000 dola nan men m, ki se 3000 dola ameriken. Sa vle di, de Panama kounye a, m itilize kat kredi m pou m kontinye rès pakou a, paske depi ou fin rive Panama, ou ka itilize, bon, e pa menm Panama, depi avan tou, ou ka toujou itilize kat kredi w, w ap pran kòb sou li. Sa vle di, mwen menm, m pa gen yon estimasyon egzat pou m ta di w men tan, men tan, men chak moun gen yon depans diferan. Ou konprann? Paske lè w fin rive Tapachula, gen moun ki eseye ale o kou de wout e imigrasyon pran yo fè yo tounen, kòb sa pèdi. Tankou mwen menm, m eseye 3 fwa. M al yon premye fwa, lajan m depanse a pèdi, m tounen. M reeseye yon dezyèm fwa, limigrasyon fè m tounen, kòb sa yo pèdi. M eseye yon twazyèm fwa, m rantre dwat, men kounye a m tounen sou sòl la ankò. Men sa pa anpeche m pase la m nan peyi m. Se yon fè nòmal pou m wè fanmi m, pou m tou pwofite tou wè tout fanmi m, apre sa pou m relase, pou m al kontinye. Ou se moun k ap viv Pòtoprens? Non, m se moun Plato Santral.